Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou World News Information. Byen, alò, li toujou bon pou n di Dye linivè an mèsi chak fwa li ban nou posiblite pou tande vwa sa a e yon spesyal mèsi a ou menm ki chwazi tande nou, ki chwazi World News kòm sous, kòm kanal de fòmasyon ki pou enfòme w. Byen, alò, se tout yon plezi pou nou, pou nou ba w enfòmasyon. Alò, li toujou bon tou ou menm pou aplike tout mezi otorite yo bay nan yon sans pou kapab pwoteje tèt ou, fanmi ou, zanmi w, e tout sa ki fè, tout moun ki nan anviwònman w. Konsa, si w aplike tout mezi otorite yo, w ap gen posiblite pou w kapab pwoteje tout moun ke ou renmen anpil yo. E menm sa ou pa ta renmen, depi l fè pati antouraj ou. Byen. Ebyen, fòk nou di w, nou gen anpil, anpil, anpil dosye ke nou pral pale avèk ou la a. Fòk nou di w, polis fwontalye yo, oudimwens, gwad k ap siveye fwontyè yo, ebyen, yo arete plizyè Ayisyen ke yo ta retwouve nan zòn Dayabonn. Moun sa yo, yo pran yo, mete yo izole yon kote. Ebyen, fòk nou di w tou, daprè pòtpawòl PNH lan, ebyen, ankèt kont asasina 2 jèn ki te brile, yo te rankontre brile, an savwa de Nancy e Babas, ebyen, mesye, ankèt sa a, li a 90 pousan pa le fèt ke yo ta jwenn sispèk, moun ki ta dèyè zak sa a. Fòk nou di w tou, lapolis ap chèche Robert Harry Bretour. Ok, lapolis ap chache sitwayen sa a. Ebyen, ankò, lòt gwo pwen, lòt gwo pwen, sa se, nou ta prèske di w se yon sipriz paske nou pa t konn pale de dosye sa a sou World News, men kanmenm, jan w tande an, nou se World News, nou la pou nou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite nan mond lan. Nou se World News, nou la pou nou ba w tout nouvèl k ap pase nan mond lan. Ebyen, se konsènan yon gwo sipèsta, yon gwo atis, yon aktè ameriken ke mond lan konnen kòm yon modèl, ebyen, ki swit avèk aksè ke li bay madanm ni pou li kapab, bon, l otorize madanm ni, li mèt fè ki ka gen yon lòt nèg deyò, oudimwens tou fè sèks avèk yon moun deyò. Alò, bon, se sa ki parèt etonan, kote ke yo twouve mond lan. Alò, ane 2020 sa a pote yon lòt bagay ke moun pa t janm konn wè oubyen konn tande. Byen, ebyen, fòk nou di w, nou tou antre nan aktyalite a dirèk, dirèk, dirèk. Lapolis ap chache aktivman Robert Harry Bretour. Lapolis ap chache aktivman Robert Harry Bretour. Misye se, daprè pòtpawòl PNH lan, daprè pòtpawòl PNH la, mesye Garry Desrosiers, ebyen, Robert Bretour se li ki ta dèyè zak kote 2 jèn, 2 jèn dansè yo ki te asasine, oudimwens ki t al nan repetisyon ki te sòti madi 23 jen ki pa t rantre lakay yo an, ebyen, se ta misye ki ta dèyè zak sa a. Byen, jan w ap gade la, nou pral tounen sou dosye sa a pou ou. Kote ke w ap gade mesye Will Smith epi akonpanye de madanm ni, moun sa w t ap gade la. Ebyen, n ap vini sou dosye sa a pou ou tou. Ebyen, fòk nou di w, se te kote ke Nancy Dorlean, Nancy Dorlean di Nannan, yon jèn demwazèl de 25 an, ebyen, ki se yon dansez, epi akonpanye de Sébastien Petit, alyas Baba, yon jèn de 20 an, kidonk, se 2 jèn sa yo ki sibi, se 2 jèn sa yo ki te rive asasine, ebyen, daprè ankèt lapolis DCPJ mete rechèch dèyè Robert Harry Bretour. N ap raple w, Robert Harry Bretour se yon òm dafè, alò yon politisyen. Misye, nou kwè ke misye te gen pou l poze, misye te gen pou li ale an kandida swit avèk eleksyon ki ta pral fèt an Ayiti pou pòs prezidansyèl, ebyen, se daprè rechèch otorite yo, oudimwens yo ta jwenn se misye ki dèyè zak sa yo. Ebyen, ankèt la fè konnen ke misye, alò n ap pale w de Robert Harry Brétout, misye gen yon pikòp Hilux Toyota gri, koulè gri. Misye gen plak ki idantifye pikòp sa a, se AA 24 8 21. Kidonk, se nimewo plak sa a, machin sa a li menm li genyen. Ebyen, se sitwayen sa a ki aktyèlman la a lapolis ap chèche. Ebyen, fòk nou di w an Repiblik Dominikèn, nan dimanch, si Dye ve la a, demen dimanch lan la a, se pral eleksyon. Se pral eleksyon an Repiblik Dominikèn. Ebyen, fòk nou di w tou, malgre pral gen eleksyon, sa pa vle di ke kowonaviris lan li menm, li ta sispann ou di mwens, fòk nou di w kowonaviris la ap taye bòd, ap taye chelbè l byen isi. Yo gentan atenn ba 30 mil moun enfekte. Alò, an Repiblik Dominikèn, gentan genyen plis de 30 mil moun enfekte. Men sa pa vle di ke eleksyon yo p ap fèt. Eleksyon ap toujou fèt. Men fòk nou di w tou, prezidan Danilo Medina, li menm li pran tout desizyon afè kouvrefe ou di mwens eta dijans ke yo te deklare, bagay sa yo sispann, yo leve tout bagay sa yo, kidonk tout aktivite rekòmanse nòmalman. Ebyen, n ap toujou rete an Repiblik Dominikèn, fòk nou di w te genyen plizyè resòtisan ayisyen ke yo ta militè ki ta militè yo ta retwouve an Dayabonn, alò petèt ki t ap chwazi rantre an Repiblik Dominikèn, men nan fason ke fòk nou di w moun sa yo, yo arete yo. Yo arete yo, polis, militè yo arete yo, alò yo te rele bakòp, yo te rele bakòp vin pran moun sa yo pa le fèt ke yo ta twouve se de imigran ayisyen ki ta swadizan ilegal sou tèritwa dominikèn nan. Byen, fòk nou di w moun sa yo arete yo nan men lapolis. Yo nan men lapolis dominikèn ou di mwens yo pral mete yo an karantèn. Byen, alò, lòt pwen, lòt pwen, lòt pwen k ap fè aktyalite ankò, wè, jan n te di w lan, e pandan pral gen eleksyon, fòk nou di w yè, pati sa a ke w ap gade an te gen yon gwo miting, alò te gen yon gwo, gwo, gwo rasanbleman, malgre gen kowonaviris, mesye sa a, li yo te fè yon gwo rasanbleman, anpil, anpil, plizyè, te gen plizyè santèn moun, ou di mwens, pou n pa di plizyè, ya, te gen plizyè santèn moun nan lari kòmsi ki t ap kontan chante, fete ansanm avèk mesye sa. Men yon lòt bò tou, fòk nou di w gen otorite ki pa chwazi rerasanble, fè gwo rasanbleman, fè anpil moun pran lari pa rapò avèk kowonaviris lan. Ya, ebyen, lòt pwen, jan nou te di w lan, ki ta swadizan yon sipriz, ebyen, se konsènan, li konsène egzakteman, li konsène, ya, li konsène egzakteman peyi Etazini. Alò, nou vle pale w de Will Smith, Will Smith ki se papa Jaden Smith, alò, de pitit li yo, nou kwè nou te wè l sou bagay lan. Men, kidonk, fè esansyèl lan, se paske misye bay madanm ni aksè, alò, pou li kapab, menm ke li fè yon lòt relasyon deyò ki pa enkyete misye. Ou wè sa m vle di w lan, ki pa enkyete misye, ebyen, fòk nou di w gen yon jèn atis ameriken ki se August Alsina, ebyen, misye avwe ke li an relasyon avèk dam sa a ki se Arda Smith, ebyen, pou misye, se youn nan moun ke li, bon, misye t ap esplike bagay la nan mikwo laprès, kote ke li fè konnen ke li an relasyon avèk madanm Will Smith, ke Will Smith ba li otorizasyon, li kapab, li ba li otorizasyon. Ebyen, fòk nou di w tou, yon lòt bò, aktris lan te pale nan jounal amerikèn pou l te fè konnen ke, alò, lè yo te kesyone l, yo te poze l kesyon, èske ou twonpe Jaden Smith? Li te fè konnen non, li pa fè sa, li pa enfidèl avèk mari l. Men, alò, fòk nou di w tou, yo gen plis ke 21 ane maryaj. Se sa ke tout moun ta vle pran kòm yon modèl, men poutan, an deyò, se yon relasyon lib, kòmsi yo chak kapab fè bagay pa yo, yo chak ka fè bagay pa yo, kidonk, li gen aksè, li kapab kouche avèk, fè sèks, fè bagay avèk lòt moun, san li kapab fè sèks avèk lòt moun pou san se mari l ba l otorizasyon sa. Byen, ebyen fòk nou di w tou yon lòt bò pitit gason l ki se Jaden Smith ke tout moun te konnen ki se yon alò lè misye t ap fèk ap briye, lè misye te fèk ap vini tout moun te wè mond lan gen yon alò yon kreyati kòm bon jan tout moun te wè l nan zye diferan men ebyen fòk nou di w misye transfòme yon lòt bagay misye vini misye mete jip li mete bagay an fanm misye prèske kanpe an fanm nèt se konsa misye kanpe ebyen fòk nou di w kounye a li rete pou nou di w mèsi ou menm ki chwazi gade videyo sa n ap di w mèsi ankò paske ou ret tande nou. Chak jou n ap travay pou nou pote pi bon bagay pou ou. Alò, sa ou menm ou gen pou fè, se abòne avèk nou, pataje, alò like paj nou, paske aktyèlman la nou sou Facebook, like paj lan epi pataje.